Okay. Demon just got out of can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans. Fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout poko janm di yon bagay ke nou pa ka fè. Jodi a nou di ke nou pap antre toutotan Premye Minis Ariel Henry pa kite pouvwa. Jodi a nou di pap gen okenn akò politik kap fèt toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Toutotan nou pa mare otè entèlektyèl, moun ki te bay lajan pou asasine prezidan Jovenel Moïse yo, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, nou poko ap antre. E n ap pwofite menm jan n te di popilasyon an pou nou fini. Menm jan n te di popilasyon an, pa bwè kleren pa dòmi di, moman an rive. Pa bwè kleren, pa dòmi di. Menm jan nou te di e toutotan nou menm nou egziste e ke n ap goumen pou nou jwenn rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse la e ke nou p ap antre toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt prezidan Jovenel Moïse la. Mesye ki anndan penitansye nasyonal yo, mesaj sa a se pou nou. M ap voye yon mesaj klè e presi e m ta renmen e ke mesye ki nan penitansye yo pran san nou pou n tande sa m voye di nou an. Menm jan m di pèp la pa dòmi di, pa bwè kleren. Menm jan m ap di mesye penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye pral vin di nou kote. M pa bezwen konn kiyès ki te anfas nou. Nou pa gen ènmi jodi a se batay pou n libere peyi n ap fè. Kit ou te anfas nou, kit ou pa t anfas nou, kit ou fè pati de gwoup nèg k ap goumen kont fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, depi w anndan penitansye nasyonal, depi w anndan prizon sivil Kwadèboukè, konsètasyon yo ap fèt, n ap dyaloge nan moman la e ke trè byento, silvouplè, menm jan n di popilasyon an, pa bwè kleren, pa dòmi di, mesye k anndan penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, jou a rive e ke n ap vin libere peyi sa. Mèsi. Bon, ok, e grenn kesyon n gen pou ou, e nou konnen lè prezidan repiblik lan te nome Ariel Henry pou l vin premye minis, e gen e nan sosyete sivil lan, e gen yon ekip moun ki ta fè kwè se G9 ki te chwazi Ariel Henry. Sa k fè jodi an la, e nou menm nan G9 an fanmi ak alye, nou mande Ariel Henry pou l ta remèt demisyon l? La vérité est têtue. Pèsonn moun pa ka kache la vérité. La vérité est comme la lumière. Tout comme on ne peut pas cacher la lumière, on ne peut pas cacher la vérité. Jodi a, fòk sa yo te rive pou lemond antye te wè verite a. E premye minis defakto, premye minis bandi, gang Ariel Henry, opozisyon santi, opozisyon kowonpi an, se yo ki te nome Ariel Henry. Dayè li te di la sou Scoop FM, se te palmantè ki nan opozisyon e ke ki te pwopoze l bay prezidan Jovenel Moïse. Nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, nou pa t gen okenn pawòl avèk Ariel Henry. Nou pa konn Ariel Henry. Yo t ap chache detwi nou. Yo di Ariel Henry se fanmi, se fanmi Babekyou. Jodi a nou wè l. Ariel Henry foure men l nan kès leta. Pandan moun nan Sid, pandan moun nan Nip, pandan moun nan Grandans ap soufri ak yon tranbleman de tè ki vin pase, premye minis defakto Ariel Henry foure men l nan kès leta, li pran plis pase 50 milyon de goud, li bay sektè demagojik, sektè gang ke ki rele tèt yo opozisyon, li ba yo plis pase 50 milyon. Jodi a se sèl an Ayiti, pou nèg fè 0 pousan nan eleksyon, pou pran pil lajan sa w ap bay André Michel e ke pou l kontinye voye achte kay bay madanm li a pitit li. Jodi a, nou rive nan moman e ke pou nou lemond antye wè laverite. Nou pa t janm gen anyen pou nou wè avèk Ariel Henry, nou pa t janm gen okenn akò avèk Ariel Henry, se pa nou ki te pwopoze Ariel Henry. Jan m sot di w lan, nèg yo pa ka kache laverite, jodi a, tout moun kòmanse ap wè laverite a. Nou menm, nou te fè silans, nou t ap swiv Ariel Henry. An pansan ke Ariel Henry t ap vin la, l t ap konnen ke l se yon premye minis defakto e ke pa gen okenn lejitimite, nou panse ke Ariel Henry ta pral goumen, 1, pou l bay rezilta ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou wè e pa sa k fèt. Olye ke li bay rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse, li ap mete lajan nan men moun ki te asasinen prezidan yo, ki te asasinen karaktè prezidan yo, li ap met lajan nan men yo pou moun sa yo kontinye vin pi pwisan. Se poutèt sa, jodi a nou pran lari a, nou mande pou Ariel Henry ale. E m te bliye voye mesaj sa ankò bay direktè jeneral polis la. M ap pale avè w Léon Charles. Sonje ke lè w ap voye All Black vin asasinen nou. Sonje ke lè w bay nèg Bèlè blende pou vin atake nou. Sonje nou pa gen tèminal vapè. Sonje nou pa genyen santral elektrik. Sonje nou pa gen APN. Sonje nou pa gen depo tole konsa. Sonje gon ekip biznis e ke se fòs revolisyonè G9 an premye alye e pa pou nou. Nou menm nou se esklav dè chan nou ye. Nou konnen du temps de la colonie te gen 3 kategori esklav. Te gen esklav a talan, te gen esklav domestik, te gen esklav dè chan. Nan tout esklav sa yo nou te esklav dè chan. Nou menm se sa nou gen la. Sou sa moun nou jire.